Kamyonèt la. Pa gen peyi pa gen vodouyizan. Men yo met tèt yo ansanm pou sosyete a. Ann al gade, ou konn ki peyi ki gen plis vodouyizan? Ou wè Etazini? Se yon peyi ki gen anpil vodouyizan ladan l wi. Men ou wè pou sove nasyon yo pa byen konnen si w te legliz, si w te katolik, si w te batis. Se peyi y ap fè. Ann al gade Santo Domingo. E peyi y ap fè. Men nou pa fè peyi. Nou pa kapab fè peyi. M panse ke sa se yon pwoblematik. Legliz yo, yo pa fè travay. Yo pa fè devwa yo. Non sèlman sa gen de pastè akayik ki pa gen de fòmasyon adekwat, kounye a yo pa gen posiblite pou yo transfòme fidèl yo, pou fè yo konnen ke pandan ke yo kretyen, yo legliz, men y ap viv nan yon sosyete, yo gen dwa yo devwa yo nan sosyete a, e yo dwe transfòme sosyete a pa rapò avèk e fòmasyon ke y ap resevwa. M panse ke legliz li rate misyon sa e se sa k fè ke jounen jodi a n ap viv nan yon sitiyasyon kote ke nou a 52 pousan anndan peyi a. Men jiskaprezan, m sonje ke se Preva ki t al nan eleksyon avèk pastè Chavannes. Pastè Chavannes e kamarad, kamarad. Pastè Chavannes t al nan eleksyon avèk Preval. Nan dezyèm tou, Preval di men où sont les chrétiens? Donk li a 50, nou a 52 pousan epi pou l ap bat Chavannes. Ou pa konprann? E lè sa te gen yon pann de konsyans. E se depi lè sa pou wè ke le jou nou antanke Ayisyen nou pran konsyans, m garanti w ke gen anpil bagay k ap fèt anndan peyi.